Bonjou. E jodi a se dimanch, se jou e kretyen ale tande pawòl Bondye a. E se vrè avèk tristès jodi a la ke nou wè sa k ap pase, sa k pase dènyèman avèk pil sè yo ke bandi kidnape. Dieu seul sait kisa e moun sa yo ap travèse jodi a la. Dieu seul sait kisa mechan ap fè yo pase. E jodi a fòk nou ta mande mesye legliz katolik yo, gwo mesye monsenyè yo, nèg k ap defini politik legliz la nan peyi Dayiti. Èske yo satisfè ak travay yo? Èske yo swiv vwa Jezikri a? Jezikri pa t janm aksepte yon seri de bagay nan sosyete a. Se sa k fè plizyè fwa l kritike Farizyen yo. Se sa k fè l antre nan tanp nan, li al mete lòd. E se sa k fè yo asasinen l, paske l pa t janm fèmen bouch li devan enjistis, devan vagabondaj k ap fèt. Poukisa jodi a la legliz katolik ret an silans devan tout sa pèp ayisyen an ap sibi? Poukisa legliz katolik pa di anyen jodi a legliz la viktim? Men medam yo jodi a la nan men bandi. Kisa y ap tann? Lontan lè m te piti, Pestel te gen yon pè ki te rele pè Legarec. Li te gen yon ti kwa an bwa sou lestomak li. Li t ap mache tout kote, denonse enjistis nan yon epòk ki te difisil, eseye ede pèp la. Men anba kwa sa a, nan kè l, li te gen yon gwo kè an nò, kote tout moun te santi ke pè sa a renmen moun, ke l ap travay pou sosyete a, ke l anvi wè bagay yo chanje pou tout moun, sitou pou pi piti yo, sa ki t ap pase mizè yo. Kounye a, sa k pase? Kote mesye sa yo? Kote tip de prèt sa yo? Kote monsenyè sa yo? Se kòmsi kounye a la yo gen yon kè an wòch epi yon gwo kwa an nò sou lestomak yo. E m pa kwè se sa Jezikri te vle. Donk m ap mande legliz katolik, reveye nou. Di yon bagay. Sispann. Silans nou an se yon silans kriminèl li ye, se yon silans konplis. Se devwa nou, si nou di se sèvitè Bondye nou ye, si nou di n ap swiv egzanp Jezikri, se devwa nou pou n denonse sa k sipoze denonse. Se devwa nou pou nou kanpe avèk pèp la, pou nou mande, pou nou di ke sètase.